M panse yon kesyon fòk mwen fè yon jan pou m jwenn li, pou m pale avèk li. M panse m pote l pou ou. Si toutfwa li nan gou, kòm sèl sa sèlman m ap di w sèlman ke nou bezwen moun ki pou travay. Si li nan gou, bon bagay. Men m pa mete non. Anben ok, pa gen pwoblèm. Kite m fè yon ti pale avè l. Wi, ou ka chita. Ou ka chita, wi. Mèsi. Ok, pale m enpe de ou non. Kote w soti la deyò a? Mwen soti Kanmari. Ok, kot manman w a papa w? Manman m a papa m la. Yo la. Yon jèn timoun tankou w, poukisa se travay ou bezwen chache? Manman m a papa m la. Men, rezon ki fè ke m oblije vin lavil la pou m chèche travay, papa m te konn ap travay ti jaden di mwatye pou moun. Kòmsi lè sa bon, epi moun nan pran pa l, epi l ba l pa l. Epi manman m te konn ap fè ti lesiv kay mwen. Men aprè kèlke ane, manman m vin soufri yon maladi e papa m vin pa ka travay ankò e se sèl mwen yo genyen kòm pitit fi. So m oblije desann lavil lan. Oh! Kado nèg mesye. Emma? Monchè. Kote ou te ye, papa? Ou konnen, ou konn nèg te Pòtoprens. Te ale. Bon, bay, bay kote, di m sa vre, men. Ya, nèg te a Pòtoprens, m panse ke jodi a m ateri la, wi. Jodi a la, wi? Jodi a la m ateri la, wi. Ou konnen m gen kèk bagay pou m regle. Ou konn konnen eksperyans ti bagay, men. Vin al chita, wi. Vin al chita. Pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo chita, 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 m ap ba w chèz la. Oh, ti lakou a byen donnen, papa. Ah, ti lakou a byen donnen, men. Tèt chaje, papa. Pwojè k ap fèt, wi. Pwojè, men. Tèt chaje, men. Yo, di m non, sa k pase, sa k pase? Monchè, bon, ou konnen, men. Ou konnen nèg vini, men. Nèg te Pòtoprens, men. M pa t rete non, depi menm jou a m te ale. Depi menm jou a m te ale. Men m konnen ou te soti ou fè anpil tan deyò, men sa k pase? E, pa di m medam fè w vin la non, frè. Oh! Paske m konnen w, m konnen w konn kiyès ou ye, m konnen gen ou menm, gen Mayko Junior tèlman renmen fanm anfen. Ah, bon ou konnen men. Bon e nan vant fanm nou sòti men. On fanm ki fè nou pa ka renmen gason monchè. Yo. Ou konnen men, m te vini men. Se jis, mwen gen yon afè tè. Tè? Ya, tè. Bon, e dat papa w mouri? Oh! Monchè se, m vin avèk tout papye m la. M vin avèk tout papye tè m. Malgre, ah mezanmi, dat papa w mouri, alèkile vye tè nan mòn pa menm bon non menn. Oh! Cliff, m di w, wè lakou la menn. Enhen, sa k pase? Wè lakou la, tè a nan yon lakou l ye menn. Se menm jan, li gen kay tout bagay nèt. Papa m mouri kite tè a nan men yon pè ki rele Malfwa. Nan men yon pè ki rele Malfwa. Men, ou konnen lè papa w mouri ou te tou piti, kòman w fè konn bagay sa yo? Non, ou konnen. Toujou. M chèche ti travay, epi konsa m panse m ap ka ede yo. Ok, men poukisa w mete bagay sa sou ou la? Jwenn rad pou met sou ou? Bon, pa kont, m oblije mete l koz m pa gen lòt e m di w sa deja, manman m a papa m, m gen yo kòmsi m pa t genyen yo. Paske yo chita yon kote, so yo pa vrèman itil mwen anyen ankò. Ok, men kòm w ap travay, w ap dòmi oubyen chak aprèmidi ou pral lakay ou? M p ap ka al lakay mwen chak aprèmidi koz ou konnen m pa ret nan vil lan, se andeyò mwen rete, m ap oblije dòmi leve, epi m panse m ka wè yo chak 15 jou 22 jou. Ok. Pot ti pwovizyon pou yo. Ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka, avèk yon sèl kondisyon. M gen de pitit anndan kay la. M pa ba w yo pou zanmi. Yo menm tou, m p ap ba yo pou zanmi. Paske se travay w ap travay, pitit mwen pa nan zanmitay a bòn. Pitit mwen pa nan kole avèk moun k ap travay lakay mwen. Ok? Si w konnen ou bezwen travay, ou bezwen ede manman w a papa w, fè trè atansyon avèk yo. Sinon sa, ou p ap ka rete la. Ok madam, pa gen pwoblèm, so m ap fè trè atansyon epi m ap mache sou prensip yo paske m vle ede manman m ak papa m. Ebyen m ta swete sa. Kounya sa w ap fè? W pral chèche rad ou? Ya m prale, m pral chèche rad mwen epi m ap vini. Se kiyès? Oh! Hey! Sista? Cheri, sa k ap fèt? Kòman w ye? Oh, m pa wè lontan non pitit. Ay. M la, a si m pa t pase lakay ou, m pa ta. Cheri, e pa fòt mwen pa wè w. Bon, m ap rele w m pa ka. Kote w ye konsa pitit mwen? Ay, m la pitit, m pa tande w non. Mezanmi! Pitit m kontan de wè w. An nou antre pitit mwen paske fòk nou al fè ti pale. Ou bèl wi. Mèsi. Antre ti cheri nou pral fè ti pale. Lontan m pa wè w. Tèt chaje. Lakay ou bèl. Mèsi cheri. Vin chita la bebe. Mezanmi chouchou. Mèsi mama. Waw. Bon, mwen chita bò kote w pou n ka fè yon ti dyalòg nou pi byen paske m pa wè w lontan non. Sa w regle? Ah, m pa regle anyen serye non. Ou konnen m pa konsa e ou menm? Sa di m la pitit? Ah, ou konnen pitit, ou konn jan pou ye. Ou pa dwe lage kò a, ou konprann. Mèsi, e ou menm tou, m wè w byen anfòm. Efò m ap fè. Bagay yo bon nan men w pitit. Bon sa. Sa w fè menm, pale m de ou. La kòmsi menm jan yo di w gen va, lè w ap gad batch la yo di w gen va. Toujou gen yon moun la kòmsi k ap esplike w tout istwa k pase, tout sa k pase nan fanmi w, ou konprann? Bon, se jis yo te vin ap eksplike m, epi ap montre m yon seri de bagay tou. M vin wè reyalite a. Epi daprè siyati a tou, li fin dakò avèk fanmi. Ah, mwen menm, m pa kache pale w, mwen menm ou menm, ban m di w, an finalman, se tè pa w li ye, paske depi bagay pa e pa pa w li ye, dayè majorite lòt mesye yo pati, yo pa nan bagay tè, yo pa bay sa yo. Ya, se mwen k Ayiti menm. Se ou k Ayiti. Men, si se mwen menm ou menm, m poze papa. Yo! Jis m pa di w talè poko tou. M pa di w li obliga fòk ou fè l. M di w si se mwen, yon sipozisyon. Non, ou fè sipozisyon konsa. Yes, si se mwen, m bay l. Paske, yo, tande, ban m di w bagay. Imaj. Dat papa w mouri. M kwè depi lè w t ap esplike m papa w mouri, m kwè yon lè w te di m bagay sa nan 10 an, epi tou, se pa bagay kwè li a, e bagay ki gen yon ti tan. Paske nou ansanm lontan. Bagay ki gen yon ti tan. Dakò, sa se yonn. Pou m ka vin klè kote m ap vin avè w la. Si yon tè gen tout tan sa nan men nèg la, sa vle di e sou li l viv, li fè tout bagay. E tankou se tè pa l wi. Swa l te alèz nèg sa la, nèg sa prè pou l fè nenpòt bagay wi, sitou jan de moun sa yo m konn wè yo konn ap bay vye tè lontan. Moun sa yo se moun ki dwòl, e moun ki malfektè, e moun ki pa pè rale zam, moun ki ka fè nenpòt bagay. Bon, mwen menm. Ebyen m ap tann. Mèsi anpil wi. Dakò. E konnen w pa konn sa w fè pou mwen la. Ou pa gen pwoblèm cheri. Dakò, m deplase. Dakò, n ap wè. Dakò, m ap tounen pita. Ebyen oke, m ap tann. Mèsi. Dakò. Ooh, manman rale yon souf anndan kay sa Bondye, n ap fè travay. Yon sèl bagay, depi l konnen l vini pou travay, l ap travay. Men depi l konnen se zanmi timoun mwen yo l ap vin chèche, m ap mete l deyò. Paske mwen menm m p ap nan zanmitay avè l. Ok, la misyon m nan kòmanse. So, an aksyon di. M panse tout bagay pral byen pase. Se sa sèlman m te bezwen depi m pa kòm anndan kay la. Tout bagay sou kontwòl. Ha nou de manmi Dadou. W al peye m sa. Anfèt, m pa regle anyen serye, jan m wè m la konsa. Mezanmi, jan w fè ou pa regle anyen serye jan w ye la, jan w ap bèl sa. Ou konnen m pa ka lage kò a. Sof ke m te kite, ou konnen m te e kay paran mwen te ye, m te kite kay moun sa yo byen dè tan, m ap viv pou kont mwen kounye a. E ou menm? Pa di m se Ah, mwen la cheri, ou konnen. E ti zanmi an toujou ansanm avèk ou, di m non. Non, nou pa ansanm non, sof ke ou konnen te vin gen ti pwoblèm antre nou menm, bagay sa yo. M oblije separe vi m avèk moun yo paske m pa ka renmen pwoblèm pou nan yon relasyon maten midi e swa. Sa w di m la pitit? Mwen pitit mwen m pap kache w m fèk jwenn yon ti tèt la pitit mwen. Pale fò. Li achte yon kado pou mwen pitit mwen lòt jou nou sòti ansanm se bèl bagay nèt. Pa bezwen di m. Oh oh! Se wè pou ta wè pitit. Jan nou ye, jan an, jan n ap viv, gen bèl bagay nèt. Non li pa la pou le moman, li sòti men kanmenm nou toujou pale, m fèk sot pale avè l la. Men Pitit anfen, bon bagay. Bèl ti bagay. M pa t espere sa. E anplis tou, mwen gen pou m montre w bèl sipriz li fè mwen. M ta anvi wè. Pou nou sòti, pou m al pran plezi nou ti cheri. M pral fè sa trè byento pou m ka montre w. Bèl bagay. Jenyal. Ay, se bèl bagay nèt. M pral montre w ti cheri. Enben ok cheri, an fè sa. Waw! Bay la dwòl. Ouh! Bon finalman men, papye tè a nan menm wi. M gen papye tè a nan menm wi. Menm si sa, mwen menm m pap dekoupe w de sa w ap di a, m pap kòmsi m pap di w non kote w prale, paske si papye tè a nan men w, ou ka fè nenpòt bagay epi si w al nan leta tou w ap gen rezon. M ap gen rezon paske papye m nan menm. Men se mwen menm gen bagay m pa t ap fè. Yo, Cliff! Men kisa l ye menm? Monchè, pandan m Pòtoprens lan, m gen yon ide. M rele tonton m. M te di tonton m sa. M di, monchè tonton, m gen yon ide la wi. Ou konnen lakou a. Bò kot papa m nan anlè a. M di, Sa w panse si toutfwa ke m ta kòmsi elimine tout bagay nèt pou m mete yon diskou anndan? M mete yon diskou anndan pou m ka antre kò m. M t ap mete yon diskou anndan, m t ap regle tout bagay nèt. M t ap mete yon, m t ap plase yon diskou anndan. Bon, e se yon bèl pwojè, konprann, epi m renmen tou lè ti jèn ap fè jan de efò sa yo. Ya, ya. Men Malou, monchè sa fè lontan m wè w nan zòn nan w ap pase, w fè monte desann. Mwen m toujou ap pot atansyon. Lè w pase m sou ta salye m, w pase dandi. Dandi menn, menm rele w pa rele moun menn, li pa make sense. On jèn ti demwazèl tankou w ap pase nan zòn, ou on sitwayen tankou Djelere, kanpe nan zòn, se nòmal pou w bese w pou w salye mwen. Moun ki pase dandi fòk ou pa konnen nan zòn. Mwen k fè zòn bò isi a wi. Kay sa se ladan m te premye rete. E kay granpapa m. M lwe yon lòt dam. Sa ankò yon kay tonton m te premye ret ladan li. Tout sa yo sou non m. Anndan la m rete. Ou konprann? Anndan la m rete. Ay kay m fè natif natal. E vwati sa se yon vwati ki gen pwoblèm sèvo. Antoulèka, al kote mèt, al kote, m ta pral di mèt tè yo ki mèt tè w. Al kote granmoun nan, Eseye pale avè l, fè l eseye konprann ou, sa senpman pale avè l yon ti jan pou l konprann ou. Si ke se yon moso l bezwen nan tè a, jis konnen l nan tè a lontan. Wi, non, m pa kyè. Si l bezwen yon moso nan tè a, m ap ba l yon moso nan tè a. Dakò. Si w ka jere sa menn, jan w wè m di w lan, jere sa konsa, an nou pa al brital. E tout bagay fini menn. Sa w ap fè, w ap pase lakay ou osinon w ap tou al lòt bò a dirèk? Bon, m panse ke, sa w ap fè, kisa w ap fè la? Non, m pap ka al avè w non. M pa konn pou yon lòt lè si m ka al wè tè a yon lòt lè. Men nan moman la, m pa gen pwoblèm. M konn kay la. M konn kay la menm. Ebyen nenpòt bagay ou ap ban m bri men. Ebyen nenpòt fason m ap ba w bri men. M ap konn jere sa men. M ap pale dirèk pa m. Monchè m pa rete non men. Ebyen ok baz. Ebyen ok baz. Dakò. Yeah. Si yon tè gen 10, 15 an nan men yon moun, èske moun sa ap vle achte sa? Se vre se tè papa Emma, li ta sipoze reklame l. Paske se tè papa l. Men jan, Antouka nenpòt bagay, nenpòt sa k gen la, a vin di m paske tout moun gen pwoblèm yo. Chache. Kou m demoute w la, paske se yon fanm m apresye, m ap dòmi m ap reve w. M ap panse menn tankou lè m lè w fin renmen avè m kòm m ap vizite fwontyè w. Konprann? Kòm m ap rantre nan selil manbràn ou menn. Cheri si w ta fè chwa de mwen menm, ou pa t ap fè move chwa paske je suis tombée amoureuse de toi, ou konprann? M vrèman apresye w. Ou bèl sexy tankou w. Ou konprann sa m di w la? Ou sanble avè m. Mesye dezole. Sak pase dezole? M pa rele dezole, m rele Djelere. Mesye Djelere, dezole. Paske ou wè stil mwen. Ou wè m wè stil ou se yon bèl timoun. M pa renmen gason, m pa gen santiman pou gason. Men kaka. Men grimas. Poukisa ou gen santiman? Pou fi. Rete! Anmwey!